Jodi a, nou vin fè konesans avèk yon pati ki trè enpòtan sou òdinatè a, ki se biwo ou Windows. Kisa ki yon biwo? Jodi a, nou vin fè konesans avèk yon pati ki trè enpòtan nan òdinatè a, ki se Windows. Ou kapab di Windows ou biwo. Kisa ki yon biwo? Nou kapab di, yon biwo se yon espas rezève ou kapab travay yon dosye byen detèmine. Biwo Windows la konpoze de yon imaj de 80 a 90 pousan sou òdinatè a. Pa egzanp, sipèfisi ke w ap gade, tout sipèfisi sa sou ekran òdinatè a, se sa nou rele imaj ki konpoze biwo òdinatè a. Ou kapab jwenn sou biwo a kèk imaj. Tou, nou rele imaj sa yo ikon ou dosye. Chak grenn imaj konpoze de on aplikasyon diferan. Si ou remake, anlè a la, w ap wè gen yon imaj ki fèt an fòm yon ti bokit, nou rele imaj sa a resiklahe ou poubèl. M kwè nou tout konnen nan langaj kreyòl la kisa ki yon poubèl. Ebyen, yon poubèl se yon espas ke w rezève pou w jete tout dosye ki pa bon. Pa egzanp, si w gen yon poubèl lakay ou, nenpòt sa ki pa bon ou ka jete l ladan l. E konsa tou, gen kèk bagay ou gen dwa fin jete nan poubèl la e w sonje ke ou te bezwen l e w al ranmase l nan poubèl la. Nou pral montre w tou kòman lè w siprime yon dosye sou òdinatè a e kòman pou fè pou al rejwenn dosye sa a ankò. E nan biwo òdinatè a tou, li konpoze de 3 espas. Si w desann anba a la, w ap wè gen yon ba nwa ki parèt. Ebyen, nan ba sa a, nou rele l ba dè tach. Anba sa a la, kote w wè flèch sa a, nou desann anba sa a, anba ravin nan, nou rele ba sa a ba dè tach. Ladan l, nou di ba dè tach la, li konpoze de 3 pati. Nou jwenn meni Windows la. La a ankò, nou jwenn zòn ki se lansman rapid la. E si nou ale adwat la, n ap jwenn zòn sa ki se zòn notifikasyon. Kote ou kapab wè si volim òdinatè w la li monte oubyen desann, si son an li pa soti sou òdinatè a, ou gen dwa gen yon mizik k ap jwe, tout sa ou fè son an pa soti, se nan zòn notifikasyon sa, si w gade adwat, ke ou kapab wè si son an, pa egzanp, si m fè yon klik, ou kapab wè son an, li desann la, li gen yon kwa ki sou li. Sa vle di la, son, nenpòt sa ou fè, son an li p ap monte sou òdinatè a, son an p ap soti. Ou kapab wè tou kantite chaj òdinatè a genyen. Ok, si li konekte ou si li pa konekte. E konsa tou la, ou kapab wè nan zòn notifikasyon ou jwenn lè, kote ou kapab chanje lè a òdinatè w la. Ok. E nou di w ke chak ikon ki sou òdinatè a oubyen fichye ki sou òdinatè a, li la pou yon rezon byen detèmine. Si pa egzanp, nou ta ouvè ikon sa a la w ap gade a, kòman w ouvè ikon sa a? Nou pral aprann ou nan lòt videyo k ap vini an kòman pou ouvè yon ikon. Pa egzanp, nou pral fè w fè konesans avèk yon souri, kote souri a li genyen diferant klik ladan l, chak klik sa yo men poukisa ke yo la. Ok, si m ta fè yon klik dwat sou souri a, òdinatè a, ok, w ap wè li make ouvri oubyen abrir, sa depan de nan ki lang òdinatè w la ye, oubyen w ap wè l make open, ou fè yon klik goch sou li, apre sa dosye sa a ouvè. Ok. Si la nou vin gen yon dosye ki ouvè. Si nou ta remake, nou ouvri yon lòt dosye ankò, nou fè yon klik dwat sou li, nou fè open oubyen ouvri, sa depan de nan ki lang òdinatè w la ye, w ap wè la gen yon lòt dosye ki ouvè, sa vle di li parèt de diferan ke lòt imaj ke nou te ouvè talè a. Se sa k fè nou di w ke chak imaj oubyen chak ikon ki sou ekran òdinatè w la, li gen yon travay espesyal ke l fè diferan de lòt ikon yo. M panse ke ou byen sezi sa mwen di w la. Jodi a, nou pa vin pou n pale anpil avè w, nou jis te pote ti videyo sa pou ou e rete konekte, n ap retounen pou yon lòt pwochen videyo. M panse ke si w renmen videyo a e ou renmen travay k ap fèt la, jis pataje l avèk zanmi w. Epi konsa tou tout moun ap vin genyen konesans sou sa nou rele. enfòmatik oubyen yon òdinatè. Tout moun kapab ouvri yon òdinatè, fèmen yon òdinatè. E m panse ke nou pyès p ap parèt diferan lè nou wè yon moun ouvri yon òdinatè.